pwòp peyi nou, pèp ayisyen, yo fè nou tounen jwif, nou pa konn kote pou nou rete, nou kouri tout jounen. Se nan optik sa a Bob C, Pierre Renel e ansanm avèk Guerrier Dieuseul, OEA vini, yo envite nou nan rankont e n ap di l piblikman e nou mete yon twit deyò, m kwè Radyo Karayib wè l, nou di nou menm, nou pa pral nan rankont ak moun sa yo, paske OEA gentan gen afè l nan tèt li, yo bezwen lidè politik pou vin bay koulè pou yo. Moun sa yo gen yon plan pou nou e m menm tande tou, vwazen di gen zòn nan nò peyi an, se pou yo zòn sa yo ye. Se tout gwo resous natirèl yo. Se bagay sa yo ki mete nou nan sitiyasyon nou ye la jodi a. Vwala poukwa, maten m kwè l te enpòtan pou n te di peyi an, nou pa ka rete pou n ap gade. Se nan menm sans sa a, nou menm, kesyon referandòm nan tout moun wè nou pa te pale de sa twòp, paske Jovenel Moïse pran referandòm nan pou l pase nou nan tenten, e m te di l byen nan emisyon m t ap fè avèk madam Liliane, m te di l byen nan Radyo Karayib deja, referandòm nan, m te di tout peyi an s on mò-ne, s on avanti mò-ne, se yon pwojè mò-ne. Poukisa? Gen 4 rezon. Non sèlman Jovenel Moïse ilegal, non sèlman li pa ka pwopoze anyen ki enspire konfyans ni moun anndan peyi an, ni moun aleksteryè peyi an, nou gon CEP ilegal, nou gon gouvènman ilegal, e CEP an oubyen Jovenel Moïse ki li menm pa janm pran yon dekrè, pa janm pran yon kominike pou l di l konvoke lepèp ansyen kominis. Sa vle di, se tan Jovenel Moïse t ap fè nou pèdi nan kesyon referandòm, nou pa janm atake depa Jovenel Moïse, epi nou tout rete nan koze referandòm. Poutan, referandòm nan se te yon jwèt pou fè tan pase, se yon fason pou Jovenel Moïse, li menm tou, atravè referandòm nan, te kapab kreye yon kawo. Jodi a, ki sa k pase? Gade sa k ap pase nan tout katye yo. Gade sa k ap pase nan geto yo. Yo fè n ap goumen antre nou, e pou yo di y ap vin ede nou, y ap vin sove nou. Tout sa k ap fèt la, peyi an, pèp ayisyen an, se yon jistifikasyon moun sa yo bezwen pou yo kapab sou baz yo vin ede nou. Se sa k fè maten an, m kwè l te enpòtan pou n di peyi an, nou denonse konpòtman kominote entènasyonal lan, yo menm ki di yo pa nan referandòm, yo menm ki di yo pa dakò avèk referandòm, m tande Linyon Ewopeyèn di l, m tande Kongrè Ameriken di l, alòske se yo menm ankò k ap fè jesyon lajan ke referandòm, se yo k ap fè kòmand materyèl, se yo menm ankò k ap bay lajan pou gaz, se yo menm ankò k ap jere kòb Leta ayisyen bay la, alòske yo di yo pa nan referandòm. M vin dekouvri moun sa yo gen yon plan makab pou nou pèp ayisyen. Se sa k fè depi nan debi manda Jovenel lan, nou te denonse plan entènasyonal lan avèk mesye boujwa yo, avèk moun ki tèt kale yo, pou yo kapab mete nou nan yon sitiyasyon pou n mete peyi an, pou yo mete peyi an kawo e menm pou nou ba yo peyi yo. Pèp ayisyen, m vin di nou maten an, nou pa gen dwa fè bak lidè politik yo, pèp ayisyen an, se pou n konnen plan sa a, se pou n goumen kontre li, reziste pèp ayisyen, paske jodi an, pa gen anyen loksidan ka fè la, pa gen anyen mesye ki kontwole ekonomi peyi an ka fè la. E peyi an, tande byen, maten an, m jis vle pale avèk nou pou nou konnen se ranfòse a pran pou nou ranfòse enstitisyon nou yo, se pa kouri al fè pran desizyon tèt anba non. Nou pa ka inyore konstitisyon 1987 la nan tout desizyon n ap pran. Se pou n konnen jodi an enstitisyon yo, nou pa gen dwa pou n fin kraze yo. Menm lè lapolis gen pwoblèm pa l, menm lè politik lan, nèg politik yo kraze lapolis lan, men nou menm n ap mete pouvwa sa deyò pou nou repanse lapolis nou. Nou pa ka kraze lapolis tankou lame. Dezyèmman, nou rekonèt gen eleman ki fè anpil erè nan sistèm jidisyè lan. Sa pa di pou nou kraze sistèm jidisyè lan pou sa. Nou pa ka fè sa non. Pèp la di fòk nou reprann diyite nou e fòk nou rann enstitisyon nou yo dwa. Se sa ki fè maten an pèp la klèwonnen toupatou li bezwen yon tranzisyon ki chita sou yon referans konstitisyonèl nan lèspri konstitisyon 87 lan e Li di li pa bezwen on tranzisyon an ganman ki pral vin mete l nan plis pwoblèm. Se sa k fè maten an, Sètènman, Jean Charles. Se enpòtan pou m ta pale avèk peyi an. Wi, lè w pale de tranzisyon ki chita sou konstitisyon an, ou vle di kisa egzakteman? Ebyen bon, ou gran timoun wi Guerrier Decel. Se paske m wè gen anpil akò politik sou teren an, m tande gen ki di yo bezwen yon premye minis san prezidan. Ou wè se òm politik yo ye, m pa pral, m pa pral, m pa pral atake. Non, non, la w ap pale de 6 antite politik sa yo, DIRPOD, talè wi senatè, An Avan, Antant Nasyonal, FND, MTV Ayiti ak Operasyon Tèt Ansanm ki yo menm siyen yon akò politik samdi an e ki prevwa sa yo rele yon depa òdone de Jovenel Moïse kote yo prevwa pou ke genyen yon premye minis nan tèt egzekitif lan ki pou kote Jovenel vin ap kite pouvwa. Donk ou pa rejwenn nou la nan akò sa a? Trè byen. Men m pa vini pou m kraze akò òm politik yo, dayè lefè ke yo menm se plizyè antite, yo rive chita pou yo fè yon bagay, m di yo felisitasyon. Men mwen menm tou, kòm nou menm kòm estrikti politik, nou gen opinyon pa nou. Nou gon fason nou wè bagay yo. E ou wè dènyè fraz m ba w nan entèvyou lan, se pou m rezime tout sa w ap di la yo, gen de sèl. Tande byen sa m di wi. Nou di nou rekonèt lapolis gen pwoblèm, sa pa di pou nou kraze lapolis pou sa. Nou rekonèt jistis la gen pwoblèm, sa pa di pou nou kraze jistis la pou sa. Nan menm optik sa a, nou di il fo ke tout desizyon n ap pran, fò l gen yon baz konstitisyonèl oubyen fò n pre konstitisyon an. Sa vle di kisa? Konstitisyon an mande si n ap mete yon prezidan, il fo ke nou ale vè kou kasasyon. Non sèlman sa te fèt deja, an menm tan tou li bay yon sètèn baz konstitisyonèl. Se sa k fè nou di. Sa ki pa nan, sa pa fè pati de konstitisyon amande a kanmenm. Non, konstitisyon amande a nan lang fransè se yonn. M ap pale w de konstitisyon amande. An kreyòl la. Ki yo poko amande a. Konstitisyon 1987 yo poko amande a. Paske konstitisyon an di. Pa amande tou lè 2, ok? Men mwen menm, epi tou, gen de sèl sa te fèt deja. Men mwen menm, kòm yo menm se òm politik, yo fon avanse politik, m pa pral kraze yo, m pa pral atake yo. Men mwen menm, pa prensip, ou pa ka jodi a pou di ou pral mete yon tranzisyon pou pa gon prezidan. Paske lalwa ayisyèn gon fason. Non men nou genyen, nou gen Mèt Mecène ki la, an rezèv, se sa? Oubyen ki toujou, ki la. Enben, tande non, se sa, se sa m ap pale avè w, m ap pale avè w, Guy Decel. Sa vle di kisa? Pi gwo desizyon ki ka pran yo, konstitisyon an di, lè prez, men wòl prezidan an. Ou ka pi vit mete yon prezidan epi ou pa mete premye minis, men ou pa ka pa gen yon prezidan. M pa konn si w konprann. Sa vle di, fòk yo al chita sou yon baz konstitisyonèl. Oubyen kwè konstitisyon an. Donk, se sèl diferan ou gen avèk akò sa a ke 6 antite sa yo siyen an. Egzakteman, se ti diferans la m gen avèk yo. E m kwè ou pa ka pa gen yon prezidan. E prezidan ou menm w ap pale a, se nan lakou de kasasyon pou yo al pran l? Lakou de kasasyon gen de sèl. Gen de sèl. E pa paske enstitisyon nou yo gen pwoblèm epi pou nou di nou abandone yo pou sa. M pa kwè nou ka fè sa, pèp ayisyen. M te kwè l te enpòtan pou m te pale. Dezyèm bagay m vle pale avèk Radyo Karayib maten an. Senatè, m pa konnen non sa w pral pale a, si w ap toujou pale de konstitisyon, men m vle poze w yon kesyon jis avan ou ta kapab avanse. Ou wè nan demach pou rive a referandòm nan k ap abouti a nouvèl konstitisyon, yon plan pou yo kapab genyen aksè a resous nou yo, de ki yo w ap pale, m espere ou li dokiman an, nouvo konstitisyon an, ki atik, ki kote nan nouvo dokiman sa a ki ta kapab fè mansyon a sa w ap pale a, ki ta ka fasilite sa w ap di a? Referandòm nan, lè m gade dokiman lan, lè m gade sa ki ekri yo, li pa fèt pou nou rezoud pwoblèm sante, li pa fèt pou nou rezoud pwoblèm edikasyon, li pa fèt pou nou rezoud pwoblèm sekirite alimantè, sekirite piblik anndan peyi an, men li fèt inikman pou pwoteje moun ki kowonpi, dezyèmman pou fasilite entènasyonal lan ke yo bay aksè. Pa egzanp, gen yon atik ki pale lè w pral, tankou wè lè m te nan Sena a, lè Lamòt vin avèk tout konpayi Afrik di Sid yo vin eseye ap pran min anndan peyi an. Nan zòn lakay mwen sitou, m wè lè m pase nan zòn yo m wè dife ap monte, m wè anpil blan, m wè anpil machin, epi m wè ap fouye sòl lan, m rele anmwe. M vin nan Sena a, e yo voye dokiman an tou nan Sena a, li pa pase. E nou konbat li nan Sena a. Ebyen yo vin dekouvri sa gen twòp pwoblèm. Kounye a kisa yo di? Yo di, lè kounye a pral gen akò minrè yo, yo pa pral voye l devan palman ankò. Se sèlman 2 minis nan gouvènman an avèk 3 palmantè ki pral chita pou bay men leve a. Mezanmi, li twò fasil! Li twò fasil! Sa vle di, konstitisyon an ki la a pa pèmèt yo fè l konsa. Ebyen, jodi an, konstitisyon ou tande oubyen referandòm ou tande yo pral chanje konstitisyon ladan l lan, li fèt inikman pou favorize entènasyonal lan epi pou pwoteje moun ki tonbe anba enpinite yo. Li pa la pou lòt bagay. Pa bliye Pierre Renel, an 1915, oke, konkòda la, ebyen se menm bagay lan. Yo te di, tout sa k te fèt, ranmase lajan, epi men an menm tan tou, e lwa k te genyen yo, se pou pwoteje moun ki pral fè dezòd anndan peyi an, epi favorize entènasyonal lan, epi l fèt inikman pou peye dèt nou te gen pou Lèzetazini, epi pou yo, epi favorize yo pran min anndan peyi a. Sa vle di, se menm bagay la ki vin ankò sou nou, sou yon lòt fòm, men erèzman m ap di peyi an tou, referandòm nan, Pierre Renel, li gon lòt aspè ladan l. Ban m ba w ki aspè. Ou pa tande Libéris te di tout moun, m t ap tande l sou yon stasyon sè nan kapital lan, li kont referandòm. Tande byen wi. Dezyèmman, m ap tande premye minis lan k ap pale yè nan Mikwo Karayib, li di yon pakèt mo, men s on sèl ti mo m kenbe. Li di, prezidan an kenbe m s on fason pou l wè si l te kapab renouvle pèsonèl politik lan anndan peyi a. Sa vle di kisa? Yo pa sou referandòm vre, men Jovenel Moïse ap gaye tan avèk koze referandòm nan. Ou konn sa Jovenel Moïse fè nou? Li fè n achte manchèt. Li fè nou pale nan tout radyo pou kont referandòm. E poutan se tan l ap pase. Lè mwen menm, kòm pitit Desalin, m ap kontinye ajannda m, paske se pa konjonkti a ki mennen nou menm pitit Desalin. Lòt gwoup yo se ajannda, se konjonkti a ki mennen yo. Bagay sa vini yo tout tonbe ladan l. Nou, nou tonbe ladan tou. Men nou gen ajannda n ap kontinye. E lè n ap kontinye ajannda nou, moun di w, ou pa Moïse Jean Charles pa pale de referandòm, ou pa wè l ap pale de Bidgood, l ap pale de sesi. Nou, nou gen yon ajannda. Nou soti nan pwen A, n ap rive nan pwen Z. Jodi a, otomatikman, referandòm nan tout moun gonfle ladan l, epi Jovenel Moïse rete kè poze. Moun pa pale de depa Jovenel Moïse ankò, moun pa choute sou Jovenel Moïse ankò, tout moun referandòm. Sa vle di, Jovenel Moïse ban nou travay pou nou fè. Yo ban nou lòt dosye pou n pale. Epi, Jovenel Moïse li menm, l ap dodome a, l ap dòmi, l ap pran plezi l, e poutan li lage yon. Yo repòte l, wi, yo repòte l, senatè, kounye a n ap tann yon lòt dat. Ebyen, ou wè m gen rezon. Ou wè m gen rezon. Èske m gen rezon? Kounye a, li repòte l, epi nou pral konfye fòs nou nan referandòm. Olye nou konfye fòs nou sou vyolans ekonomik, olye nou konfye fòs nou sou vyolans ki gen nan katye popilè, nan geto yo, olye nou konfye fòs nou pou depa Jovenel Moïse, n al gonfle fòs nou sou yon koze referandòm. Si kantite efò m wè ki fèt anndan peyi an, sou kesyon 7 fevriye 2021 an, ebyen, li t ap yon reyisit. Ebyen, kisa Jovenel Moïse fè? M pa konn ki moun ki ba misye konsèy sa a. L al gonfle fòs li nan kesyon referandòm. Li mete yon nèg m tande k ap pale tout jounen de referandòm, alòske Jovenel Moïse kè poze, li pa nan referandòm vre non. Pierre Renel, yon moun ap pale de referandòm epi l pa pran okenn dekrè, okenn kominike pou l konvoke lepèp an sèkomi. M pa konn si w konprann sa. Ok. Senatè, konsta yo, yo grav, yo alarman. E anpil nan sa w ap di yo la, ou abitye di yo deja, men la, jodi an la, nou nan yon sitiyasyon kote nou genyen yon kapital ki genyen de moun ki refijye nan pwòp peyi yo, ki oblije ap kite lakay yo akòz bandi. Kòman moun sa yo ki nan lari an ka retounen lakay yo? Kòman sa ka fèt? Trè byen. M ap pwofite pale nan mikwo 3 jounalis koni dan lemonn. Mesye ki gen zam yo, m konnen nou viktim de sosyete a. Yo rann nou vilnerab e se yo menm ki kreye sitiyasyon sa yo mete nou ladan l. M ap pale avè nou maten an. Pa okipe mesye pouvwa yo. Pa okipe mesye moun ki an tranzit anndan peyi a. M vle pale de yon ekip moun ki soti kote yo soti, yo vin pran peyi nou. Dezyèmman, pa okipe pèsonn moun. Pa goumen antre nou. Lè n ap goumen antre nou, lè lapolis ap tire sou nou, n ap tire sou lapolis, moun sa yo ap ri nou. Y ap ri nou poukisa? Paske yo wè se yon pakèt egare nou ye. Pèp ayisyen, sa nou mande, nou pa gen lòt chwa. Si n pa gonfle fòs nou pou n mete Jovenel Moïse deyò anndan peyi an, se pa sèlman dlo nou pral kriye non, nou pral kriye san pèp ayisyen. Pèp ayisyen, ou pa ka mande yon moun sa l pa genyen pou l ba w li. Èske Jovenel Moïse gen yon politik piblik? Hein? Èske l gen yon politik pou sekirite piblik? Li pa genyen l. Èske Jovenel Moïse, bon mezanmi, lè w pran Jouthe kòm prezidan CSPN, èske w ka mande Jouthe pou l ta rezoud pwoblèm sa ki la a? Lè w pran premye minis sa ki la a, ok, hein, lè w pran premye minis sa ki la a, mezanmi, yon inosan konsa, èske w ka mande l pou l rezoud gwo bagay sa ki la a? Li pa kapab. Li pa kapab. Èske w ka mande Jovenel Moïse pou l rezoud pwoblèm sa ki la a? Hein? Li pa kapab. Sa vle di kisa? Nou pa gen lòt chwa peyi an. Se pa fristre nou fristre, se pa anvye nou anvye, se sèlman nou fè yon konsta, peyi an nou pa kapab, Jovenel Moïse pa gen solisyon a pwoblèm sa ki la a. Poutan Pierre Renel, poutan Bob C, poutan Guerrier Dieuseul, se pou la premyè fwa nan lavi peyi Dayiti, gen yon prezidan, gen yon gouvènman ki vin avèk yon bidjè egzajere konsa. Lòt prezidan yo konn gen bidjè, e ane pase konn gen bidjè, men bidjè ane 2020, 2021 an, li evalye a 254 milya de goud, ki prèske 10 milya dola meriken. Fè kalkil la pou nou wè. Pran 100 goud pou yon dola. Ok. Pran 100 goud pou yon dola. Pran 254 milya lan, divize l pa 100, l ap prèske ban nou 10 milya dola. Mezanmi! Poutan, se premye fwa nou gen plis pwoblèm anndan peyi an. Nou pa bezwen pè. Peyi an, nou p ap disparèt, nou p ap kite yo mete nou deyò anndan peyi an. E m vle vini maten an pou m mete konfyans lakay chak grenn Ayisyen. Pou nou di yo, lè nou wè l fè nwa, konnen l pral fè jou. Se nan menm sans sa a, Pierre Renel Guy Decel, ban m yon minit oubyen 3 minit pou m fè yon ti pale avèk peyi an de yon desizyon ekonomik nou pran. Semèn pase an, nou pran yon desizyon ekonomik pou Ayiti. Yon desizyon ekstraòdinè. Ki desizyon? Desizyon nou pran an, m wè l kòmanse fè anpil pale nan mond lan. M tande gen 2 congressman ameriken ki di klèman lè yo ap gade sa k ap pase nan mond lan, aprè Ayiti fin pran gwo desizyon pou nou kreye yon lajan, ebyen gen 2 gwo senatè ameriken ki pale. M ap pale de senatè Mark avèk senatè Roy. Yo di, tande byen wi, yo pa te janm wè pou yo lejifere sou kesyon lajan elektwonik. Yo pa te janm wè lajan elektwonik se yon move bagay. Ayiti sèlman anonse l pral kreye lajan elektwonik pa l. Mezanmi, Kongrè, moun senatè Ozetazini fache. W ap pale de BRH oubyen w ap pale de tèt ou? Lè w di Ayiti pral kreye monè pa l la. Non, BRH kreye Bitkòb. Wi, se yon monè elektwonik kanmenm, senatè. Wi, Bitkòb la se yon lajan elektwonik men ki rive rete o nivo lokal e ki rete o nivo bank yo. Alòske nou menm pitit Desalin yo, nou kreye yon lajan elektwonik ki gen yon dimansyon entènasyonal. Wi, men w pa reprezante Leta, senatè. Non. Paske lè w ap pale de Ayiti, Ayiti an, se tankou ke se Leta. Ban m pale avè nou. Gen Dyesèl, jodi an, Desalin te fè revolisyon an an 1804, li te rete nou, li te retire nou anba esklavaj fizik la. Ebyen nou menm tou an 2021, nou pèp ayisyen n ap fè yon lòt revolisyon ki pral retire nou anba esklavaj finansye. Ki sa k pase Guy Dyesèl? Moun k ap kreye lajan elektwonik yo, ou pa bezwen gouvènman. E, pandan m ap pale avè w lan, moun bank santral yo gen dwa ekri. E ou gen dwa rele yo nan yo mande yo. Oke? Sa vle di, depi ke ou gen moun ki adapte, ki adopte lajan ou kreye an, ebyen, li yon lajan ki pral sèvi peyi an. Tankou wè nou menm peyi an, laboujwazi, m konnen yo tranble, wi, lè yo tande Gon lajan elektwonik k ap vini nan peyi an nan 2 mwa edmi, mwens ke 2 mwa edmi oubyen 3 mwa. Poukisa? Guerrier Dieuseul Pierre Renel, Bob se, m fè tout tan m ap manifeste devan bank yo, yo pa okipe nou. Dola te bese, lavi chè te bese, yo te kòmanse bay yon souf a peyi an, yo fè moun politik atake nou, nou abandone kesyon bank yo, yo retounen monte bagay yo ankò. Kounye a m p ap plenyen ankò. Pèp ayisyen, nou p ap plenyen ankò. Nou kite dola mesye yo pou yo, nou kite goud yo pou yo, e nou kreye pwòp lajan pa nou ki se Bitgoud. Bitgoud la, se yon lajan elektwonik ki vini, n ap ba w li sou telefòn ou, telefòn Android, ke iPhone oubyen Ede m peze. Menm si w pa gen telefòn, ou mèt rete nan tèt mòn Milo, w ap kapab. L ap sou kat de kredi ou, l ap sou kat prepeye ou, l ap tou sou laptop ou, l ap sou tou òdinatè ou, tout kote ou ye. Lajan elektwonik nan, se yon lajan ki vini ki di, aba esklavaj finansye, e nou pran desten nou an men. Pèp ayisyen, Bitgoud la, se yon bagay ki. Kilè l ap ofisyèlman lanse la, senatè? Paske la, se, m gen enpresyon se pwomosyon w ap fè pou li. Nou te fè anons lan, sa gen 2 semèn. E teknisyen nou yo revele se pou la premyè fwa on lajan elektwonik lanse nan mond lan. E lajan elektwonik sa a, li fè enpak konsa, sa pa janm fèt. San se pa televizyon nou peye, san se pa lajan nou peye pou pwomosyon, on senp konferans. Dezyèmman, Gen de sèl. Lemonn ap pran leson. Nou fin lanse ann Ayiti. M tande San Salvadò lanse. San Salvadò di, yo menm tou, yo pral ofisyalize Bitcoin. Sèl sa m repwoche kanmarad San Salvadò yo, yo fè yon erè. Olye yo lanse pwòp lajan pa yo, y al depan de yon lòt lajan elektwonik, alòske teknoloji an, si yo pa genyen l, yo ka mande l nenpòt ki peyi. Dakò, senatè. Donk, rete kounye a pou konnen èske sitwayen yo pare pou rantre nan teknoloji sa. Senatè, ban m mande w, 3 jen, jedi 3 jen, ou te nan El Rancho, te gen yon rankont Boulos, André Michel ak rès manm nan opozisyon an? Bon, mezanmi, Pierre Dieuseul, Pierre Renel, Bob C. M tèlman konprann peyi an, m tèlman konprann sistèm nan, si m ta wè m t al nan yon reyinyon konsa, nou te mèt pran m mete m nan prizon. Yon opozisyon ki te nan lari avèk pèp la, opozisyon an kite ba Dèlma, li kite Kanapevè, li kite sa n rele anba lavil Pòtoprens, li kite Kafou, li kite Kwadèboukè, epi y al mete l chita anndan yon otèl kote y ap ba moun manje de fwa, twa fwa pa jou. Pierre Renel, si w wè m ta fè yon bagay konsa. Donk ou pa t nan rankont sa a? M pa t ap janm nan rankont konsa, monchè. Ok. Te genyen Gracia ki te nan rankont El Rancho, epi mèt otèl la di nan reyinyon an, e fò nou gon akò avèk ameriken yo, poukisa si n fè yon tranzisyon, epi moun ki vin prezidan fò l pa gen relasyon avèk Venezyela. Lè Gracia rele m li di m sa, m di Gracia, demaske w nan reyinyon an. Epi m di misye, sa w reponn lè moun nan di sa? Li di m, oh li pa reponn pou l pa fè, pou l pa kreye panik nan reyinyon an. M di misye, n ap sanksyone w nan Pitit Desalin, menm kote moun nan di sa a, se pou w te kanpe, pou w te di, nou se Ayisyen, nou se Ayisyen, nou se Pitit Desalin. Fò nou pale avèk tout moun. Se sa k fè w wè, nou kòmanse. Donk, Gracia Delva te reprezante Pitit Desalin nan reyinyon an? Wi, Gracia te nan, non, te gen anpil reyinyon. Gen apeprè yon trantèn reyinyon. Non, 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 talè, talè. Se ki Gracia w ap pale? Dezole. Gracia Pitit Desalin. Gracia Pitit Desalin. Non, men ki tout non li, senatè? Hein? Doktè Gracia Jean Charles. Ah, padon, men m panse se senatè a. Ok. Non, Doktè Gracia Jean Charles. Ok. Donk, kòman reyinyon sa te fini la a menm? Non. Misye te nan reyinyon an, m te fè l kite reyinyon an. Epi li fin di m sa, e m di kòman w te fè al nan reyinyon sa tou. Epi m di l kite reyinyon lan, men fò m di w byen, Gracia, m te pale avè l, e m ap tou di nou sa piblikman palan. M tèlman konprann sistèm nan, m konprann kòman, m tèlman konprann sa k ap fèt la. Ou konn sa k ap fèt la? Se chak fwa nou ap avanse pou n libere tèt nou, sistèm nan voye moun nan mitan nou pou kraze mouvman nou. Ok? E lè m t ap kritike reyinyon sa yo, se nan mikwo Karayib lidè politik yo t ap manje m. Lè moun sa yo kounye a di mezanmi, ann negosye, ann chèche yon depa òdone, epi se kounye a moun ap di, sanble Moïse Jean Charles te gen rezon. Fò m di w byen, reyinyon sa yo pa enterese nou, tankou OEA envite nou. Nou, nou pa prale nan rankont sa yo. Dayè, m gen tan reponn yo pou m di yo m regrèt sa, nou p ap ka prezan nan rankont sa yo. Dakò. Paske Solisyon peyi an, se nou menm Ayisyen ki anndan peyi an, ki alekstèryè peyi an, dayè m wè dyaspora a mete yon. Dakò, senatè, nou pa vle chita ansanm, men nou dakò ke solisyon an se nan nou pou l sòti. Bon, m pa konn vrèman kijan sa pral fèt. Tande, tande byen. Pitit Desalin, ou pa ka di sa. Ou te wè, avan 7 fevriye, se nou menm pitit Desalin ki te envite lidè politik yo, ki te pale avèk yo, ki te chita ansanm avèk yo. E kòman sa te fini? Ou mwen mande yo tout. Nou ankò la, nan kriz lan. Ok, nou te rele yo tout pou nou te chita. Malerezman, te gen gwoup ki pike devan al pran desizyon. Sa te kreye yon ti malèz. Depi lè sa a, nou di, nou pa pral nan reyinyon, men tout sa ki bon ke ap fè, n ap ladan, n ap sipòte yo. Dakò. E nou menm, nou pa pral sou baz kreye yon divizyon. Sèl bagay, nou gon liy, liy pa nou an pèmèt nou fè yon lèkti klè de sitiyasyon an, sitiyasyon ekonomik, sitiyasyon politik peyi an, sitiyasyon sosyal, e nou gen kapasite pou n dekouvri sa k ap vini yo. Ebyen, pou rezon sa yo, pafwa, nou pa patisipe nan tout reyinyon. Men tout sa k ap bon pou Ayiti, tout sa ki inisyativ Mèsi, mèsi anpil. Nou prè pou n patisipe nan yo. Dakò. Mèsi anpil, senatè Moïse Jean Charles. De tout fason, senatè. Enpòtan maten an, pou n te pale avèk peyi a, lemonn antye, pou n di yo, yo pa bezwen pè, pèp ayisyen an nou p ap disparèt, sa y ap fè nou an, y ap mennen nou nan yon kawo pouse, nou menm k ap rele yo vin ede nou, nou p ap rive la. E tout entèvansyon militè ki genyen, nou pitit Desalin yo, n ap kanpe anfas li. Jodi an, pi gwo solisyon an, se chase Jovenel Moïse ki pa ka gen solisyon a pwoblèm sa ki la a, pou n chèche moun ki enspire peyi a konfyans, pou n retire Ayiti nan sa l ye la, atravè yon tranzisyon ki pou òganize eleksyon nan peyi a. Bon lajounen.